manman lèlè woy. Oh i manman lèlè woy. Zanmi telespektatè, telespektatris, bonjou. Jodi a mwen kontan avèk nou nan emisyon Konesans Plis ki toujou prezante pa Angeline Michel. Jodi a mwen pral pale nou de bale dou. Bale dou ki gen lòt non yo rele l bale savann ou zèb bale. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Kòman w kapab itilize fèy yo rele bale dous? Men kòman ou kapab itilize fèy sa. Ou ka fè dekosyon ak rasin nan, ou ka fè dekosyon avèk fèy lan, ou ka fè enfizyon avè l, ou ka bwè li, epi ou ka itilize l sou po w. Ebyen, fèy sa bon pou anpil bagay jan m te di nou an. Li bon pou gaz, li bon pou tous, li bon pou dyare, li bon tou pou lè timoun fè kolik. Li bon pou dan fè mal, apt. Nan peyi Trinidad, yo itilize fèy sa pou pis ki sou bèt, pou pou, tik avèk lòt parazit. Ebyen bale dou an, yo itilize l tou pou pwoblèm dijetif, twoub pilmonè, fyèv. Bale dou an tou li konbat dyabèt. Li se yon analjesik, li se yon antispasmodik, li anti-enflamatwa, li anti-ilsè, sa vle di li konbat ilsè, li se yon diiretik, li se yon antiviral, li se yon antispasmodik, ou kapab itilize bale dou an pou pran swen plè. Li bon pou gòj fè mal, li se yon antioksidan. Lè ou gen amidal, ou kapab itilize bale dou. Li bon tou pou moun ki fè emoyid. Li redwi flix sangen. Jodi a mwen pale de bale dou. M ap remèsye tout moun ki t ap swiv emisyon Echo Jounal sa ki toujou prezante pa Angeline Michel. Ou kapab swiv nou sou Facebook, YouTube, Twitter epi ou kapab ale sou Zeno Radio, w ap jwenn Echo Jounal tou. Ou kapab ale sou www.echojounal.net. Pa bliye abòne sou chanèl YouTube la w ap swiv nou an epi pataje l avèk zanmi w, like, kòmante. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Manman woy. Gade bèl gason k ap gaspiye.